gwo kout zam otomatik ki t ap chante nan plizyè katye nan Kafou, e premye eleman enfòmasyon yo te fè kwè ke se plizyè gwoup ame oubyen de groupiskil, ti gwoup ak zam ki yo menm t ap tante pran kontwòl on seri de katye ki poko sou kontwòl yo anndan komin lan. E il leur a fallu moins de 24 heures, soti mèkredi pou rive jedi, pou kapab materyalize, konkretize sa yo te genyen kòm rèv, kòm foli a. Yè, tout aktivite te sanse paralize o nivo de Kafou. Mackenson Rémy sot di l sa, sot di n sa la, malgre w wè Pòtoprens konsa, Kafou se youn nan ra komin anndan rejyon metwopolitèn oubyen anndan depatman Lwès la, lekòl t ap fonksyone oubyen tan byen ke mal gen de aktivite ki t ap fonksyone. Menm si m dakò, sitiyasyon ki genyen nan kapital peyi a, sitiyasyon ki genyen nan Pòtoprens lan, li pa t san konsekans sou lòt vil anndan depatman an, sou lòt vil anndan peyi a. Men, Kafou t ap eseye kenbe. Ebyen, yè, fòk nou di tout bagay te o pwen mò o nivo de Kafou. Nou aprann ke moun yo te rete lakay yo, yo pa t ka soti. Sa k ka antre anba kabann, rantre anba kabann. Sa ki ka gen tan chape poul yo, chape poul yo. Sa k santi yo ka ale nan yon zòn ki plizoumwen sekirize pa rapò a yon lòt, oubyen bagay la poko rive ladan l, yo kouri fè sa byen rapid, etsetera. Ebyen, menm jan ak mwen, nou gentan konnen l, piske gen de medya ki bay li deja, piske enfòmasyon an disponib sou rezo sosyal yo, bandi yo, yo menm, menm si yo pa rete, men yo te rive pran kontwòl, si w vle, prensipal komisarya polis anndan Kafou ki rele Omega. E nou aprann ke polisye yo ki te anndan komisarya a te oblije mete van nan vwèl yo, lage cha a, sa ki te petèt fasilite bandi yo yo menm yo pran kontwòl espas la. O nivo de ane 93, nou aprann ke nèg yo touye pa mwen de 7 moun, e ladan l yo di gen nenpòt 5 jèn, Adiani Oximab Saint-Fleur, ki t ap jwe domino oubyen ki t ap fè lòt jwèt anndan katye sa a, nèg ak zam louvri kout zam sou yo. E nou aprann tou nan kantite moun sa yo ki viktim yè la, genyen yon polisye ki rele Woodson Junior Benoît ki li menm soti nan 26 yèm pwomosyon anndan PNH la, si n fè enfòmasyon responsab Synapoha yo konfyans. Yo di n bandi rantre anndan Omega, bandi libere tout prizonye ki te anndan komisarya e yo di n te genyen 2 oubyen 3 polisye sou plas, nèg yo pran zam yo, aprè sa yo lage yo o nivo de Bizoton. Donk yo menm di n jiska minit n ap pale la sou komisarya Sen Chal la ak komisarya Omega yo pa genyen polisye. Gen polisye ki di yo pa ta gen pwoblèm pou yo ta retounen nan komisarya sa yo, men yo fè dè egzijans, a savwa èske y ap satisfè egzijans sa yo dans le meilleur des délais, nou pa konnen, men sa k sèten, jiska lè nou menm nou t ap pale avèk de moun o nivo de Carrefour, ni sou komisarya Sen Chal, ni prensipal komisarya Omega, polisye yo retire kò yo purman e senpleman. Gen plizyè lòt enfòmasyon ki t ap sikile tou, ki te fè kwè ke nèg ak zam yo oubyen gwoup ki t ap eseye pran kontwòl mitan vil Kafou, yo t ap fè tantativ, si w vle, pou plase yon seri de reprezantan, sa n ta rele chèf de gang, si w vle, nan yon ansanm de katye jije estratejik anndan komin nan. Pa egzanp, yo pale de Tò, yo pale de Mawotyè, pou n site sa yo sèlman. E fòk mwen di nou tou, madam, mesye, yè pandan prèske yon bon pati nan jounen an, nèg t ap sikile anndan Kafou avèk gwo zam fann fwa, swa pran batanklan yo, pran pyès enpòtan yo, pran fanmi yo, deplase alò kote yo panse yo kapab relativman safe. Poukisa m di relativman safe? Paske anndan rejyon metwopolitèn nan notamman, pa gon kote ou ka ale ou safe vre. Si yo poko atake l jodi a, y ap atake l demen kanmenm. Si yo pa atake l demen, yo ka atake l aprè demen, etsetera. E depi lendi sa tou, moun Kafou pa dòmi veritableman. Sa k rete yo, je yo pa fèmen. Y ap veye anwo, y ap veye anba. E yè, se kòmsi te genyen yon vè yo t ap met dlo ladan l, epi yo met yon dènye gout, epi vè la ranvèse. E se sa k rive yè o nivo de la commune de Carrefour. Madam, mesye, nou wè sa k rive Carrefour la. Li rive yon pakèt lòt kote anndan peyi a deja. E se pa Johnny Ferdinand k ap aprann nou sa maten an. Sa k rive Carrefour la, li petèt yon bagay deja vu, deja entendu. Sa k rive Carrefour la, li trist, li malere. Men, m pale avèk de moun nan plizyè nivo anndan komin nan, sa k rive a, m vin rann mwen kont, Adiane Oxymable Saint-Fleur, li te previzib. Previzib dans la mesure où Carrefour depi un certain temps te genyen yon épée Damoclès sou tèt li. Previzib dans la mesure où ansanm de done m te gen chans reyini yo te fè m rann mwen kont ke Carrefour te kanmenm sou yon baril de poudre, mwen ti etensèl li te kapab eksploze. E se nan faz sa nou ye jodi a la. Depi lè bagay Maryani an, nou sonje nou te pale de sa anndan espas la plis d'une fwa. Nou t ap eksplike kòman Carrefour twouve l an sandwich avèk kesyon nèg ak zam yo. Lè w ap soti Pòtoprens, ou pran wout nasyonal nimewo 2 direksyon Gran Sid. Anvan w pran Kafou, ou pran nèg Vilaj de Dye, Gran Ravin, Matisan jiska Fontamara. Ou rive nan mitan vil la, ou gen kòm lenpresyon ke tout bagay ap fonksyone plizoumwen. Men lè w kite vil la kounye a la, ou pral atake Gresye. Pou vin veritableman anndan Maryani a, ou vin fè fas avèk nèg bout ba yo. Ki vin fè ke, m te di si pa gen de dispozisyon ki pran pou anpeche a nenpòt moman, nenpòt nan gwoup nèg sa yo, ke se swa nèg Krisla yo, ke se swa nèg bout ba yo menm, yo anvayi, pou anpeche yo anvayi Kafou a nenpòt moman, kapab gen rèl kay Makorèl. Sa se 1. Men dezyèmman, lè lapolis te vini, di konsa l ap eseye wè kòman yo kapab mennen de batay ki vize deloje mesye Maryani yo etsetera vin a blende, te vin genyen de dezòd enòm. Nou sonje revelasyon Meyis chanje genyen. a pye. Adiane Oxymable Saint-Fleur. Jiska minit n ap pale la, se vre yo pale de 5, 6, 7 moun ki mouri, men nou sèten poko genyen yon bilan veritableman sou sa k pase pandan jounen yè Kafou la. E youn nan bagay nou dwe sinyale Adiani Oxymable Saint-Fleur, sa k pase yè la, se petèt se yè l fè plis bwi. Men se yon sitiyasyon ki te kòmanse devlope, ki te kòmanse pran fòm sa depi kòmansman semèn nan. Mwen menm pèsonèlman, m t ap li nan nouvèl kote yo rapòte te genyen 2 moun ki mouri, pa mwen de 2. Te genyen 2 moun ki oblije deplase an tout irjans. Pa egzanp, lendi 5 fevriye 2024 la, yo di aprè bandi yo te fin fè yon premyè atak kont plizyè katye nan komin nan, ebyen genyen pou pi piti moun yo rive konte 2 ki mouri. E pandan jounen lendi sa, responsab yo o nivo de la meri de Kafou te kòmanse ap resevwa de zalèt, yon ansanm de moun ki nan yon seri de lokalite oubyen de katye anndan komin nan, pa egzanp, Lagrenad, onzyèm seksyon kominal, Rivyè Fwad, ki di, mezanmi, men bandi anvayi yo. E lè y ap pale de bandi, se pa de moun ki jis genyen yon am de pwen nan men l epi ki ap sikile, etsetera, san l pa deranje pèsonn. Se de moun ki debake an chango avèk gwo zam fann fwa. Men longè zam yo. E genyen de enfòmasyon ki te fè kwè ke nèg sa yo ki te anvayi zòn Rivyè Fwad yo, se de moun ki soti o nivo notamman de Maryani. Menm si lapolis anonse ke y ap miltipliye de zoperasyon o nivo de zòn sa, men sa pa anpeche ke nèg ak zam yo, yo deplase lè lide yo di yo, lè yo vle, pou y ale kote yo vle. E gen plizyè lòt katye tou anndan komin Kafou depi lendi, moun te kòmanse ap dezète paske yo di yo te remake prezans nèg ak zam nan katye sa yo, katye Ti Sous, Sapoti ak plizyè lòt zòn ki sou kote yo. E sitiyasyon sa te kòmanse kreye depi le début de la semaine yon panik si w vle, e anpil moun ki te gentan gen chans sa.